Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di nou mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande nou kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo nou yo, sou tout kontak WhatsApp nou yo. Konsa yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li pa antre nan videyo sa. M ap swete yon jwaye Nowèl 2019 e bòn ane 2020 a tout moun an jeneral ki pral gade videyo sa, kit ou te nan fanmi an, kit ou pa t nan fanmi an, mwen swete nou bòn ane 2020. Ou menm, si se premye fwa w gade videyo sa, mwen swete w bòn ane 2020 e m di w byenvini nan fanmi an. Vini, vin ede m grandi fanmi an e ou p ap regrèt. Mwen swete ane 2020 an pote anpil siksè pou nou, ke tout rèv nou yo reyalize. Pa okipe moun ki nan antouraj ou ki di ou p ap dis, ou p ap dat, yo pa Bondye. Depi w kwè nan rèv ou, ou travay di pou rèv ou, rèv ou ap reyalize. Mwen swete ke 2020 an pote meyè pou nou ke 2019 lan. Mwen menm 2019 lan, se yon ane m p ap janm bliye nan lavi m. Se yon ane ki kite sikatris nan vi m. Ane 2020 an pote plis fwi pou mwen. Ke ane 2020 an pote lajwa pou mwen. Ke ane 2020 an fè m rejwenn souri m, paske m se yon moun ki renmen ri, m toujou ap souri. Men 2019 lan fè menm si m ap souri, m gon sikatris nan kè m. Menm si m ap souri dèfwa, se pou m fè moun, se fè sanblan ke m ap souri. Ou menm tou, si ane 2019 lan te mal pou ou, m swete ke Bondye ede w, akonpanye w nan ane 2020 an. Ay, m pa vle antre nan twòp detay, paske m vin pote yon buena energía, yon bòn enèji. M pa vle pote lapenn, m pa vle vini avèk yon ti figi tris. E pa sa m te vin pale jodi a. Se poutèt sa, ane sa, m pa di anpil moun jwaye Nowèl. Paske pou mwen, m santi, m pa santi Nowèl la. Ok, guys. Yeah. Videyo m pote pou nou jodi an, se kòman m fè jèl de len. Avan, m te vle fè yon videyo kote m t ap swete nou bòn ane 2000, jwaye Nowèl 2019 e bòn ane 2020. Apre sa, pou m te tou moutre nou kijan m fè jèl la. Apre sa, pou nou te pase nan aplikasyon ansanm. Mwen vin wè videyo ap twò long. Sa m ap fè, m ap fè preparasyon jèl la ansanm avè nou. Epi, nan lòt videyo k ap vini apre sa, se ap aplikasyon an. Paske m pa renmen fè resèt epi tou pou m pa aplike l ansanm avèk moun. Ke m di men kijan w ka fè tèl bagay. Si m di w men kijan w ka fè yon bagay, fò m moutre w aplikasyon an, fò m moutre w rezilta a. Ok, guys? E m ap esplike nou konbyen fason ou ka fè jèl de len. Mwen menm, mwen konn fè jèl de len de fason. Premye fason m ka fè jèl de len, pa egzanp, yon mezi m ap pran. Sa pa vle di egzakteman se menm valè ou oblije pran. Si w pran 1 tas grenn de len, ou sipoze mete 2 tas dlo. Se 1 tas jèl de len pou 2 tas dlo. Epi tou, w ap mete yon konsèvan ladan l, nenpòt konsèvan kosmetik. M panse si w al nan yon famasi, ou mande yon konsèvan kosmetik, y ap ba ou li, w ap mete l ladan l, w ap melanje l. Apre sa, w ap kite li fè 2 ou 3 jou, w ap kouvri l. Mwen swete ou fè l nan yon resipyan an plastik oubyen yon resipyan an vè. Mwen pa konseye w fè l ni nan stainless, ni nan aliminyòm. Ok, guys? Epi, w ap kouvri l avèk yon plastik, w ap kite l fè 2 ou 3 jou. Apre sa, w ap detoufe li, w ap koule l pou pran jèl la. Yon konsèy, si toutfwa w pa gen konsèvan, pa fè l fason sa, paske l ap gate nan men w. Lòt fason ou ka fè l, si w pa gen tan pou fè 3 jou pou w ap tann yon jèl, ou ka fè l byen rapid. Kijan w ap fè l, ki se fason mwen pral fè jodi an. M ap pran yon kantite jèl de len, m ap mete dlo ladan l, epi tou m ap kite l bouyi pou yon 5-10 minit, oubyen pou jiskaske m wè li konsistan, konsistans lan bon, jan mwen bezwen nan. Epi, m ap itilize li. M ap fè pa m nan san konsèvan. Sa k fè m ap fè pa m nan san konsèvan, se paske m pa genyen. M ap fè l san konsèvan, se mezi pou yon semèn, pou m penyen jodi an, epi rès lan, si toutfwa l rete, pou m plake bò cheve mwen ansanm avèk li. Ok, guys, m ap di nou ann ale, m ap envite nou ann ale avè m nan kwizin nan pou m al moutre nou kijan mwen prepare jèl de len sa. Nou ka wè l, se konsa l ye, se avèk sa l sanble. Mwen menm, chak fwa m ap fè jèl, mwen toujou mete 2 mezi sa yo. Mwen nik mete 2 mezi. Ok, kòm nou ka wè m gentan mete youn deja, mwen remete on lòt ankò. Se fòs sa m toujou mete, men li nan dlo a. M ap kite l bouyi pou yon 5 minit. Apre sa, m ap pran nou talè lè m ap koule l. E lè w fini, pa bliye m di nou, lè nou fini, nou p ap jete grenn nou fin koule a, nou p ap jete l. N ap pran l, n ap mete l nan yon ti sachè oubyen n ap mete l nan bagay yo konn fè glas yo, n ap gade l nan frigo anlè pou l ka fè glas, pou l ka konjele. Aprè, lè n ap fè jèl, n ap ka itilize l ankò. N ap ka itilize l, men nou p ap ka mete menm kantite dlo avèk kounya. N ap oblije mete pi piti paske l gentan bay ji deja. Ok, nou ka wè grenn delen m nan k ap bouyi la. Nou wè, l ap bouyi, m ap kite l bouyi pou jiska 5, 10 minit. Osea jous lè m wè konsistans li ye a, mwen renmen l konsa, mwen vle l konsa. Ya, kòm nou ka wè guys, sa se jèl la, nou wè l gentan fè jèl. Men menm se konsistans la m ap bezwen. M pa bezwen l twò di ke sa, paske lè l sèch, lè l frèt, l ap on ti jan redi plis. Se konsa m ap koule pa m nan. Ya, m etenn dife a. Nou wè. M ap kite yon ti lè pase sou li. M p ap kite l twò, twò, twò frèt non, paske si l twò, twò frèt, m p ap ka koule l. Apre sa, nou pral koule l. Nou wè. Si w te gen, si m te gen, e, si m te gen konsèvatè lan, se lè m fin koule l, mwen mete l nan bokal. Se lè sa, m t ap ka mete l ladan l. Sa se nan bokal sa m pral mete. Nan yon bokal plastik. Ya, kòm nou ka wè, sa se preparasyon m fè pou m al koule jèl mwen an. Lè m fin vide l ladan l, m fin vide l konsa. Nou wè l pa twò byen parèt, e paske se mwen menm k ap filme l pou kont mwen. Apre sa, m ap itilize sa pou m peze l. Ou menm si toutfwa ou pa gen sa, ou ka itilize 2 ti bagèt chinwa pou peze l. Kòm nou ka wè, pa m nan fin koule. Kounye a, mwen pral konsève grenn nan nan yon plastik epi m mete l nan frizè a, mwen konjele l. Epi tou lè m ap fè jèl ankò, se li m ap ka itilize. Pa pèdi anyen. Sa se sa m te fin itilize a. Mwen pral mete l nan frijidè. M ap mete l pou l fè glas, pou l konjele. E lòt fwa m ap bezwen fè jèl ankò, se li menm m ap itilize. Sèlman m ap mete pi piti dlo. Ya, kòm nou ka wè guys, mwen fini avèk preparasyon jèl la. Sèlman sa nou rete pou nou wè, se ap aplikasyon an. Kòm mwen di nou deja nan videyo k ap vini lòt dimanch lan, se ap aplikasyon jèl la. Si toutfwa ou menm ou ta gen yon kesyon, pa ezite poze m li nan seksyon kòmantè lan. M ap twò twò kontan pou m reponn ou l. E se la m ap tou mete fen avèk videyo a. M ap di nou, babay, a trè trè vit pou yon lòt videyo. Tchaw, hasta luego, babay!